Mwen se Doktè Darwin Doristan. M ap travay pou Georgetown University. Sa fè plis pase 10 an mwen nan domèn VIH sida. Mwen se Doktè Merlande Beauzile. M ap travay nan domèn VIH sida pou Enstiti Panos. Mwen se Doktè Marie Colette Alcide, klinisyèn nan domèn VIH sida depi plis pase 10 lane. Jodi a, nou vin pale n de E egal E, endetektab egal entransmisib. Yon PVVIH, sa vle di moun k ap viv avèk jèm VIH la nan san l, ki sou tretman antiretwoviral ARV, gen pou l fè tès chaj viral pou l wè si l vin endetektab. Endetektab la vle di tès la jwenn yon ti kras viris nan san l. Lè sa a, kantite a vin piti. PVVIH la pa ka bay lòt moun viris la nan fè bagay. Lè sa, nou di viris VIH la vin entransmisib. Li enpòtan anpil pou ou menm ki fin endetektab, kontinye pran medikaman ARV w chak jou san rete pou toujou rete endetektab. Lè w endetektab, w ap viv an bòn sante. Men, endetektab pa vle di geri nèt. Pou kounya, poko gen medikaman ki geri VIH. Kidonk, si pa malè ou fin endetektab epi w sispann pran medikaman ARV w yo, se lave men siye atè. Viris VIH lan ap retounen pouse tankou djondjon nan san w. Lè sa a, ou mete sante w an danje. Se yon mesaj Ministè Sante Piblik ak Popilasyon gras ak sipò teknik Enstiti Panos epi finansman pèp ameriken an atravè PEPFAR ak USAID.